Lekòl ki vin gade yon bagay la, yon bagay ki vrèman enteresan. Yon ti tonton ki fè yon avyon, yon avyon nou pral gade avyon an. Nou egzakteman nan Nelimat la, misye pral fè nan Nelimat. Misye pral fè avyon an, misye fè avyon an deja, misye pral fè avyon an mache kounye a la. Se yon ti jeni, nou pral sou avyon an, se yon ti jeni. Men ni, misye pral fè avyon an mache. Ale non gason m, fè avyon an mache non men. Start avyon an pou nou. Men avyon an, men jeni an. Men ni, men ni. Misye ap start avyon an. Rete swiv. Se pa yon ti koze ki gen la non mezanmi, men ni. Men ni, men ni, men ni. E misye reyalize. Ok. Men ni, men ni, men avyon an, avyon an prale. Atansyon. Ok, misye kenbe avyon an. Men avyon an k ap mache. Lage avyon an pou l ale toujou gason mwen. Wè, sa se, m ap fè w tout bagay yo trè byen. Wè, sa se elis avyon an. Men ni misye reyalize l. Pran avyon an pou nou ka montre moun yo. Ou mèt start li. Nou pral montre moun yo byen avèk kisa e avyon an fèt. Misye pral eksplike nou kòman l fè fè avyon an, li pral ban nou non li tou. E kòman w rele gason m? Mwen pa m se Jean Jermaine Jean. Ou fò w ta pale yon ti jan pi fò paske w konnen gen yon mizik la tou e gen yon pakèt bagay k ap fè bri la tou. Non pa m se Saint Germain Luckson. Saint Germain Luckson? Wi, m rete Gicha. Ou rete Gicha e moun ki kote w ye egzakteman? Èske nan zòn Gicha oubyen Ou se moun ki sòti nan lòt kominote ki vin viv Kanperen? Nan Kanperen, moun Kanperen m ye menm. Ou se moun Kanperen menm? Wi. Enben oke. Oke. La nou pral gade, e misye di l rele, se, jeni an rele Senjèmen. Jeni ak kisa w reyalize avyon sa a? Èske w ka ban nou ak kisa w reyalize l? M reyalize avyon an, chak fwa m rete m ap panse, m di, bon, kijan fè blan rete l ap fè ba yo, e menm san nou genyen, e menm moun nan nou ye, epi pou Ayisyen li menm pa janm chache pwodui. M di bon, m ap eseye fè l. Pandan m rete konsa, m di m ap eseye fè l, epi tanzantan m chache bagay, m pwodui, m kòmanse pwodui. Apre sa, m vin leve, tout sa m pran m fè l, li pa bon. Kounye a, m si m chache yon bagay ki pi mòl pou m fè l. Kounye a, m chwazi katon an pou m ka fè avyon an. A kisa w fè l? Ou fè l avèk papye katon? Wi. Avèk katon ou fè ou reyalize avyon an. E motè, nou wè li gen motè paske e ou ka restat li pou m fè moun yo wè elis lan k ap bouje menm si l pa kouri atè. E mwen fè moun yo wè elis lan k ap bouje, restat li. Wè sa se elis yo k ap bouje. E oke. Apre sa e elis yo nou wè w reyalize elis yo ou fè y ap vire ak kisa w reyalize sa? Elis lan m fè l ansanm avèk po ji. Bagay plastik yo. Wi, po fanta. Po fanta. E nou wè, lè n al gade pa anba avyon an, nou wè, nou remake chalimo. Èske se bwa chalimo vre oubyen bwa pirili, nou pa konnen, oubyen bwa plim? Sa se bwa plim. Sa se bwa plim ki fè e wou avyon an. Wi. Egzakteman. Kawotchou a fèt ansanm avèk po rèd, bouchon rèd. Ah, kawotchou a se bouchon plastik la, bouchon po rèd yo ki fè pla kawotchou a. Wi. Ah, monchè, se yon gwo reyalizasyon. Men konbyen tan ou ka estime pou pran pou reyalize yon bagay konsa? Bon, kòm m pa travay ladan chak jou, m te fè anviwon yon mwa edmi paske m te fè youn, m te fè kawotchou a antre, tranbleman de tè pase l kraze l, m di fò m refè yon lòt. Ah, ou te fè youn, kawotchou a te antre? Wi, kawotchou a antre anndan vant mwen pandan l ap vole, kou l desann, kawotchou a sòti. Men èske w lekòl? Paske nou wè w trè jèn. Bon, pou m di w, m pa ko al lekòl paske mwen k ap panse pou tèt mwen, m kòmanse achte bagay. Ou pa t ko janm al lekòl ditou? Non, si w te lekòl, èske w nan ki klas ou te ye? M te lekòl, m rive nan sizyèm ane. Ou rive nan sizyèm ane oubyen sa nou rele sètifika oubyen setyèm ane fondamantal? Sizyèm ane fondamantal. Sa vle di setyèm ane fon, sa nou rele setyèm nan oubyen sizyèm nan? Sizyèm nan. Sa vle di ou konvoye sètifika deja? Ou kite lekòl primè deja? Non, m pral kite l. Ou pral kite primè? Ou pa konn si w pase. Nan ki lekòl ke w te ye? IMAF. Ou te nan IMAF la. Wi. Ou konn si w pase. Men, eskize, lè ou reyalize yon bagay konsa, m wè w ap mache avèk li. E poukisa? Pou ki rezon w ap mache avèk li konsa? M mache avè l paske lè m fin fè l te gen yon bòs ki te di m konsa, m pa ka fè l kouri, li di m pa ka fè l vole. Kounye a m di l konsa, lè m fin fè l, m ap pote l ba l wè. Kounye a, lè m fin fè avyon an, chak sa m fè ladan l, m t ap pote l ba l wè. Kounye a la, m te pral pote avyon an ba l wè pou l ka wè m fè l kouri. Pou l wè m fè l kouri, apre sa m te pral panse pou vole a epi m t ap vin fè l vole. Yeah. N ap swiv yon bagay la, nou wè yon bagay nou gen nan avyon an la, nou nan avyon an la, nou wè kote ke ou respekte de bagay, nou di, ann di simetri, m wè tout bagay yo egal. Sa, èske li vini konsa oubyen aprann ou aprann li? Kote w jwenn konesans sa? Esplike nou. Sa yo, e konsa pou avyon an fèt menm, e sa k fè, pa gen anyen ou fè depi l pa nivo pou l pa kraze. Menm yon ti dwèt ou fè depi l pa nivo, w ap wè swa l woule yon bò osnon l kraze nèt. Men, èske w ka bay moun yo laj ou? Paske nou wè w trè jèn. Mwen menm? Bon, m gen 16 an. Ou gen 16 an. Men, ou gen 16 an, ou nan sizyèm, men sa k pase? Èske ou lou lekòl? Ou pa fè gwo mwayèn lekòl? Se kijan sa ye pou ou avèk lekòl ou? Non sèlman m pa al lekòl bonè epi tou m on ti jan entretyen lekòl la. Ou pa al lekòl bonè, men ou lou lekòl la. Ou lou lekòl la, men ou reyalize avyon. Men ou di ou pa reyalize sèl avyon sèlman, ou di gen lòt bagay ke w fè. Wi, m fè elikoptè. Ou fè elikoptè, ou di elikoptè a li vole. Elikoptè a li vole, jis kounye m gon elikoptè ke m pa janm wè li vole, li monte nèt. An ou gon elikoptè ou fè l vole, ou pa janm wè kote l ale? Wi. E ou di ou fè avyon, avyon an vole, li pa ret anlè a li menm? A, m fin fè avyon an, li vole, li tonbe. Li vole, li tonbe, men konbyen tan ou estime ka fè anlè a? 2 minit, 3 minit, non? Non, donk m la, m fè l, li pa janm ret anlè nèt. Non, li vole, li pa vole sot la, rive devan la, li al tounen tonbe. Men èske ou poko fè okenn etid pou wè sa k fè l poko ka ret anlè a? Bon, sa k fè m gentan konn sa k fè sa, paske ou pa ka fè yon bagay pou pa gen kontwòl li. Lè m fè yo, m pa gen rimòt pou m met ladan yo. Non, men w di pa ret anlè, men si w di l vole, li te ka ale nèt. Èske, Non, fò m di w, donk li vole, pou l ale nèt, fò gen, fò sa yo travay. Tout sa yo, fò yo travay. An, fò zèl yo travay? Wi, paske li gen dwa, pandan w wè l pral panche pou l tonbe, fò w gen yon manèt nan men w pou gentan drese l. Menm jan avèk yon machin lè w vini pou l pran kou nan men w pou w drese l. Fò, men èske w panse w ka rive yon jou fè youn vole epi pou l kenbe, epi pou l ret travay? Wi, se toujou bagay. Ok, vwala. La, n ap swiv ke ou fè l la, li rete nan 4 jwèt. Li rete nan 4 jwèt, men n ap mande ou, èske si toutfwa ou gen materyèl sa yo, gwo materyèl sa yo, èske w ap ka rive reyalize yon avyon tout bon? Wi, m ap ka fè l. Èske w ap ka rive reyalize yon elikoptè tout bon si w gen tout materyèl sa yo? Wi. Èske ou menm ou poko janm fè youn pou eseye vole nan yon materyèl, pou eseye fè yon materyèl pou vole pou ret ladan l? M fè yon materyèl pou vole pou ret ladan l, men e pa t a motè l te ye. E pa t a motè l te ye, a kisa l te ye? E avèk bwe la m fè l, li fèt an fòm yon parachit. Men bagay sa li fèt menm jan ansanm avèk zèl avyon an. M pran l m mete l nan tèt mòn avè l, epi m annik kouri epi l gen yon fisèl k al nan chak pwent sa yo. Epi chak lè m redi fisèl la, li panche yon bò avè m, si m ap kase tout, m kase tout. Lè m bezwen desann, m kite tèt la desann, li desann. Lè m bezwen monte, m kite tèt la monte, li monte, epi m monte. Men ok, ann di ke ou reyalize tout bagay sa yo e ou lekòl tou sa, e si toutfwa gon moun ki vle rantre an kontak avèk ou pou li ankouraje ou nan sa w ap fè a oubyen ou dimwens pran ou pou ale yon kote ki, m kab di kote gen de jeni, kote gen de jeni ne menm jan avè w e pou ke ou menm w al pouswiv e m kab di èv sa w ap reyalize a. E si se sou ki nimewo y ap ka jwenn kontak ou oubyen ki kote y ap ka jwenn ou egzakteman? M pa gen nimewo, se Kicha ou ka jwenn mwen. Lè w rive nan ansyen wout la, bò, pi wo lekòl Gicha. Pi wo lekòl Gicha. Pou kiyès y ap mande nan zòn nan? Kiyès moun lakay ou ki pi popilè? Bon, depi w parèt, ou di Luckson, osinon ou ka di ti gason ki fè parachit la, ou pa ka pa jwenn mwen. Paske. Depi m rive Gicha nan kote wout kraze a, bò lekòl la, bò legliz la. Wi. Depi m rive nan kafou Gicha. Depi w di pitit Lucky tou, yo konnen. Depi m rive nan kafou Gicha, m mande pou Luckson ki konn fè avyon an. Wi. Ou si ke m ap jwenn ou? W ap jwenn mwen. Depi m rive nan kafou Gicha, m mande pou Luckson ki konn fè avyon an. Wi. M ap jwenn ou san pwoblèm. Wi. Yeah, Luckson, e ou di w reyalize yon bagay konsa, men Luckson, èske w jwenn moun ankouraje w deja nan sa w ap fè a? M pa ko jwenn moun ankouraje m. Moun yo poko ankouraje w nan sa w ap fè a. Men ou ta renmen reyalize yon avyon tout bon ki pi gwo ke sa, yon elikoptè ki pi gwo ke sa, pou moun monte ladan l. Wi, tout rèv mwen e fè yon avyon tout bon, elikoptè tout bon pou mwen pou m jwenn moun pou antre ladan l ansanm avè m. Men, èske w konn abitye wè gwo avyon nan vi w deja? M pa ko janm wè gwo avyon. Chak lè m antre nan èpòt la pou y al montre m, yo pa vle m antre. Chak lè w rive nan èpòt la pou w ale wè yon avyon, yo pa kite w, yo pa vle kite w antre. Non. Sa vle di ke w ta renmen gen yon otorizasyon pou w rantre anndan èpòt la pou w al gade yon avyon. Wi. Men w poko janm rantre anndan yon avyon ni anndan yon elikoptè, jamè. Non. Sa poko janm fèt. Non. Men e ou menm, èske w gen yon telefòn Android ou gen yon bagay nan men w ou konn ap gade, ou konn ap gade videyo avyon, ou konn ap gade pèfòmans yo? M pa konn gade yo, sèlman m konn jwenn gen de avyon tankou sa yo, sa yo e nan liv m wè. Ou jis wè l nan liv la. Kounya la pandan m wè avyon nan liv la, m fè l. Men elikoptè yo e lè m gen yon frè m, li te konn achte ti jwèt sot Pòtoprens pou l vin isit. Lè l achte yo, yo konn kraze apre sa l ban mwen yo. Lè l ban mwen yo, mwen menm m travay pou mwen si m ka reranje elikoptè a epi m refè l. M refè l, m reranje l epi l vole nòmalman jan blan te fè l la. Men kounye a la, Luckson, kote lide sa sòti menm pou reyalize bagay sa yo? Bon, m plis kwè se Bondye k ban mwen l paske mwen e ne m ne pou sa. M pa, m pa. Men èske w ka estime depi konbyen tan ou menm ou kòmanse ap reyalize bagay a motè sa yo pou fè yo mache? Bon, bagay a motè, m kòmanse fè bagay depi piti, depi lè m gen 5 an, m kòmanse ap fè ti jwèt, tankou ti jwèt, ti machin, nòmalman jan machin nan dwe ye a, men m pa t janm ka gen mannèv pou m te met motè. Chak lè m met motè, swa l kraze osinon li vire yon fason m pa renmen. Lè m vin gen 7 an, m vin fè yon ti machin ansanm ak motè, li kouri m pa ka dirije. Enben oke. Lè m vin gen 10 an, m fè machin nan, li kouri m dirije l nòmalman. Lè m vin gen 13 an, m fè yon ti chaloup, m fè l kouri sou dlo, epi m vin gen 14 an, m kòmanse nan bagay fè avyon, fè ti elikoptè. Enben oke, se t on plezi, nou n ap pou n ka kontinye kenbe, pou n kenbe kontak. Dakò frè m. Yep, dakò. Ya, dakò. Dakò, mèsi, kenbe la pa lage Luckson.